Men kijan pou evite yon moun konekte a WhatsApp ou. N ale, m ale sou WhatsApp, m ale nan kont, mwen ale nan verifikasyon an 2 etap, mwen klike sou li, la yo di mete yon modpas, epi ou konfime modpas la. La m ap mete modpas la. Lè mwen fin mete modpas la, mwen konfime l. Epi mwen voye l ale. Yo pral di m konsa mete yon email. Sa mwen menm mwen te chanje modpas mwen te mete a. Yo pral di m mete yon email. Mwen mete email mwen. Y ap di m konfime email la. Donk mwen konfime email mwen. Kounye la, lè m fin mete email la, epi m ap voye l ale, kounye la y ap di m paramèt an kou, yo pral montre m paj lan, men kijan li ye. Donk yo di m li aktive verifikasyon an 2 etap. Lè sa, lè moun nan eseye konekte, w ap resevwa yon mesaj k ap di w èske w ap resevwa yon kòd, epi kòd sa, ou menm, m pa konnen si w pral bay moun ou an li, w a fè sa. Bye!